menm sot nan lari m te cho konpè. M ap vin jwenn ou, fò m retire rad sou mwen. Bonswa sista. Bonswa cheri, kijan w ye? M pa pli mal non. Oh bebe. Oh, kounya la, ou pa gen tan menm pou bebe? W al travay? Non, m al travay, m pa gen tan. Ok. Sa w konnen m pase di w la pitit? On bagay m pase di w la wi. Sa w konnen e avan yè pandan m ap mache, m sou wout la m pral travay. Kounya m rankontre avèk yon mesye. Mesye a ap preche m levanjil. Kounya la, mwen m di mesye a konsa, m pa an teni, m pa gen, ou konnen m pa gen rad bagay sa yo. E plis rad pantalon m mete bagay sa. Kounya la, mesye a di m konsa, mesye a kòmanse ap preche m bèl ti pawòl. Li di konsa èske m pa ta renmen asepte Jezi, mwen di konsa ke m pa gen. Kounya la li di konsa, la gentan pale. Mesye a. Pitit, sa w panse? Ou pa t pran nimewo l? Ah, m pa t gentan pran nimewo l. Se jis e preche l t ap preche m. Li pa ba w adrès kote l rete tou? Non. Li pa ban m adrès la. E konsa tou, kote m ap travay la, gen yon mesye, kòm mwen pa konnen si e mesye sa w ap pale m de li an. Lè fini ou ka, lè m fin esplike w ka ban m yon ti enfòmasyon de li menm. Paske, kote m ap travay la, gen yon mesye, li toujou prè pou l bay moun levanjil. Li toujou ap preche madanm ni, menm mwen menm nan kay la, li toujou ap preche m. Men li gen bèl wotè, li nwa, li gen bèl wotè. Men, mesye sa tèlman di! Li tèlman di, kounye a la yo menm ki pral ban m yon ti enfòmasyon de mesye sa. Ah, pa gentan ba w enfòmasyon paske lè m prèske rive la m al travay, e pa si m di l ban m pase kote w la pou m te ka di w sa. Apre sa, kòman bebe ye? Bebe ap bouje? L anfòm wi. Enben, m p ap rete non, m p ap tèlman rete non. Men, N a gentan pale? N a gentan pale. Enben ok. M al tande bebe. Mwen menm tou m pral travay tou. Enben ok, m ale. Babay. Dakò. Bye, tande bebe. Konpè. Ah, ou konnen, monchè. Eskize pou ti reta a. Pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm. Ou konnen ou konpè pa ka gen pwoblèm ansanm avè w, monchè. Paske m sot fè pakou evanjelizasyon la, nèg cho. E sou ti nèg poko pran anyen tou, ou konprann? Men w aksantye sou levanjil la, konpè. Oh! E devwa m, konpè. Dapre Apokalip 20 vèsè 15, sa k pare pou yon moun ki pa gen Kris? Si m pa degaje m pou m al remèt moun yo lapawòl la, pou yo pa pèdi nanm yo sou konsyans mwen, e mwen k ap reskonsab wi, konpè. E vre? Ah! Labib ki di sa? Wi! Se devwa m wi pou m preche labòn nouvèl. Chè, mwen menm frè m, fò m soti deyò a, wè. M ta renmen sa. Se jan w wè nou t ap pale a. Pou ede konpè nou ye, epi pou m wè ou ale m pa ale. Sa di wi. Yon jou k ap tèrib wi. Yon jou k ap tèrib anpil wi konpè. E sa fè mwen menm, m ta fè tout efò pou gen Kris. Malgre konpè m santi vant m ap fè m mal la. Bon, bon ti dlo men. Ou konnen ou e depi lontan, m toujou tande dam nan ap di w men ou se yon moun ki pa ka soufri. E men madanm nan tou pa fè manje tou. E vre? Non, li konnen m pa ka soufri grangou, men non sèlman l ap leve granm maten la, li pati. Li pa fè manje. Ebyen ou k pou chita pou pale ansanm avè l, paske si l gentan konn pwoblèm ou, ou konprann pou l ka ranje sa pou ou. Bon gade lè map gade m wè konpè m vin lakay mwen la m ta sipoze gen bagay map ba li, gade m tcheke m. Ni mwen menm ni ou menm la nou pa gen anyen. E mwen menm pandan m vin la m pa jwenn anyen e lakay konpè m ta prale. Ah bon. E jan m wè w tcheke m nan pa gen anyen lakay. Non pa gen anyen non e sak fè m vin la. Oh m pral Depi nan wout m di fò m jwenn ansanm avè w pou m m ap vin la menm wi. M pral bwè ti dlo anndan la konpè. Ebyen ale non m ap tann ou. Ok. Konpè! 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 Oh gen feblès ki jete l. Sya! Konpè m gen gwosè jèn fanm sa nan men l mesye. Pou feblès ap jete l. Bon m met kò m deyò menn. Woy! Sa mesye a gen la? Oh oh! Men zen. Mesye Benson? Mesye? Mwen al pran ti dlo pou pase nan vizaj. Mezanmi? Mesye? Mesye? Mesye Benson? Mesye Benson? Mesye Benson? Mesye Benson? Mesye Benson? Tande baryè a fèmen. Frape. Oh! Miou! Dat sa, sa w t ap fè ki fè w potko vin ouvri baryè an la? M pa t tande. Hum. Wa vle nou mwen t ap bo, w pa t ap ka tande m vre non. Mari w la ki sot tonbe la wi. Sa genyen? Oh! Cheri! Mezanmi! Ey, bebe! Mesye Benson! Cheri! Mesye Benson! Sa l gen la? L pa manje? M pa konnen. Ou pa t ap swiv anyen? Non, e dèyè m te ye. Cheri! Baryè a frape, al ouvri. Oh oh! Apa w vin a manje? Wi, oh, prezans mwen la konpè m endispoze wi. M endispoze la, kounya la m kouri la, m al gad si m jwenn yon bagay m ba li. Konpè! Konpè! Men manje a. Men manje a konpè.